An nou distrè nou toujou avèk ti ka sa yo, nou ap kontinye distrè nou. Nou gen Sadel Jean ki se manm Mityèl Solidarite Bon Demen. Li gen 400 000 goud pou li depoze sou kont mityèl la nan dat 25 jiyè 2025. Li fè plizyè vwayaj nan bank lan tèlman li gen anpil moun, li pa kapab fè tranzaksyon an, men se nan BNC ke li t ap fè l. Li genyen pitit li yon sèl ki pral opere 27 jiyè 2025 nan lopital Byenfezans lan. Li pa gentan di lòt manm konsèy administratif la ki prete sè li la 300 000 goud nan lajan pou sove lavi pitit li a. Èske daprè ou menm ke Sadel Jean byen aji? E si li byen aji, kòman ou ka eksplike sa? Si li mal aji, kòman ou ka eksplike sa? Eksplike pou nou kisa ke li te dwe fè avan nan ka sa. Mèsi, jwèt pou nou.